li pa chanje baz. Ou wè depi bèt sa yo masisi, yo masisi nèt frè. E tèk pou chanje, ou touye l. M rayi bèt sa yo frè m, se pa pi gwo bagay. Yo mwen. Oh, se sa menm. Poze w pitit, poze w menm. Rete, rete aleka, ok, rete aleka. Pale avè l. Bay sansasyon pou fi. Ki poko. Wè chen an, se pa li ki konte, men se sa w konn fè a. Ki pral ba w ti apèsi. Kisa w wè bèl manman? Wè la nou menm, se sa n konn fè n fè. E sa m t ap mande. Wè kòb sa ou met atè a, sa se kòb pou beni sa k ap fèt la. Men, lè travay ou fin fèt, w a vin rekonpanse dyab lan jan w kapab. Bèl manman, wè jenòm sa? M di w deja l inosan. Se yon lwa m te di w deja k rele Èzili Freda reklame l ki fè jan w wè l ye an. E m pral ba w yon resèt. M pral ba w yon lis pou fè yon resèt pou fè pou jèn gason an. Èske w toujou pale avè misye? Ou pa reponn? Non, papa. Chache pale avè l. Chache pale avè l epi m ap ba w resèt lan pou jere sa pou jere pou gen nèg ou. Paske se pou ou li ye. Oke bèl manman. Ou panse tout bagay ap jere? Tout bagay nèt. Depi se lè w vini, se solisyon. W ap jwenn tout bagay. Te men w. Jèn fanm, ou prale nan mache an. W ap achte yon fèy ki rele 3 pawòl. W ap achte yon bouji. Jèn fanm, yon bouji nwa w ap achte. Epi yon pafen damou. W ap achte yon ti Florida. Jèn fanm, w ap melanje Florida avèk pafen damou an. Epi w ap kraze fèy lan, 3 pawòl lan. W ap pran ji an, w ap melanje l avèk li. Epi w ap pase l sou ou lè w pral kote. Epi lè fini, w a ban m nouvèl jèn fanm. Ou mèt ale, ale san gad dèyè. Kite la, kite la! Mwen di w kite la, mwen m ka gade dèyè. Zanmi, pa gade dèyè. M pa vle di gade dèyè tou? Non. Ou pa yon ti gwòs ankò? Sa e pa zanmi w nan sa. Sa ki la frè? Jete. Sa ki menm? Sa k pase menm? Poze frè, m pa kontan w non, sa k pase menm? Ah, ou konnen monchè, depi w wè m rele w, m gen bagay pou ou. Men w ap fè sa k bon papa. Ah, ki bon sa? Tout bagay nan men w wi frè. Depi m gen bagay nou lage tout atè. Ah, vin kanpe la papa pou m pale papa. Jete, ou wè m bezwen w la, tout bagay mwen pare. Ayiti gen de bagay pa tout bagay ki ka pale nan telefòn. Ou konprann sa m di w la? Sa vle di la menm, m gon ti vakabon, tout kote mwen la, tout kote l wè m l ap anmède m. Kiyès ou renmen gason, gason k ap fouye mouda w, e pa vre? Ya. Li di ya vre min. Gade, yo, baz wè, si m pa t rekonèt ou frè, m t ap yon sèl kout pwen m tou tou di w m tou tiye w plat. Ou pa ka al kite flò pou vye gason baz. Men m p ap santi m alèz menn. Kòmsi mwen lè l bò kote m nan menn, kòmsi mwen e de fi menn. Ah, m pa nan madivin monchè. M pa, Madivin ou rele sa? Nan lè de fi yon kote pa madivin li ye? Fi ou ye? Sa m ye? Kisa w genyen, peni oubyen vajen? Ou pa anvi kite l? M p ap kite l non. M ale tande frè m. Antouka, si l bon pou ou, wa wè l. A bon ti lanmen bay. Adan li. Gade yon tenten mesye. Yo, m pa kwè sa w ap di a e verite li ye. Malgre m konn tande w ap pale yon pakèt de trouble, di lefètke masisi w ye. M pa kwè ou ka vin antre nan trouble sa di w kite Flò men. Antouka, m pa kwè w baz. Flò s on fanm menn ke w ap toujou gen bezwen nan vi w. On fanm k ap enpòtan pou ou. Ou pa ka al kite l lefètke ou bay vye masisi ou pa gen sansasyon pou fi men. Ou konprann sa m di w lan? Tout kot misye wè m l ap anmède m. A vle di, m konnen ou menm menm, estil sa w jere, bezwen pou kidnape misye mwen. Ah! Ki bagay kidnape w ap pale la menm? M ap tou fini ak sa on fwa n fini frè. Ti tèt nèg mwen w ap tire a jetè. An, m bon kò pou fè on travay mwen, si w pa kapab di m ou pa kapab. W ap, m di w kidnape misye, w ap kidnape misye, peye m ap peye w pou fè travay la mwen. Ou konprann sa m di w lan? Yo, ou toujou nan fucking bagay sa menn. Pa sòti kite bagay sa papa. Antouka patnè, kòm se kòb ou k ap depanse menn, kèlkeswa sa w vle a m ap fè l pou ou papa. Ou konprann sa m di w lan? Degaje w patnè menn, men misyon sa ke w bezwen ranpli a patnè, l ap koute w bon kòb papa. M pa konn kilè w ap prè pou fè misyon sa men m tou di w sa frè. Nenpòt kòb ou bezwen an m ap ba ou l. Degaje w fè travay la. Paske m konnen sòm ke ou pral mande l lan, se mwen kote m l ap vini pou m. Ou konprann? M gen ti bagay mwen pou m viv. Pa gen pwoblèm. M ap bezwen 150 mil ankò pou fè travay la fèt. Sa vle di pandan se tan sa w tou vole avè m ou konsa? Ah, e pa vole, ou konnen gen de misyon patnè menn, se grenn nan mouda li ye menn. E fò m gen lòt jwè avè m papa. Se w konprann sa m ap di w lan? Ebyen ok papa. Misyon rapid ou bezwen men m pa ka fè l pou kont mwen, fò m gen lòt jwè avè m menn. Antoulèka pa tiye ti tèt nèg mwen an mwen non. Ah, lè m fin pale avè w monchè menn. Sa w konnen menm, tou bezwen misyon m fèt la, m ap tou ba w ti bagay. Pa gen pwoblèm sa. Epi pou. Misyon koko li ye, pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm non, men nou fin pale epi misyon pral bay, konprann sa m di w lan. Nou fin pale papa. Men lè w fini, m ap ba w sa tande. Pa gen pwoblèm frè, tout misyon an ap akonpli papa. Hee! M ap fè Tipo Grenn kite. Mwen tèlman sou moun pa vle wè masisi menm tann map tann li relem fòl avèm depi pa dakò avèm map map fè tchil misye fin a tenten an fin avèl m tande l di lap tirem lap sesi kounya la yo pa konnen masisi gen tout bèt yo gen tout moun menm ki wè jan yo ye a wè jete a li menm m gentan bal 100 mil kenbe menm ke m pata jwenn rès la poum bali map bal yon bakchat oubyen m envitel nan yon ti otèl bay poul fin touche rès kòb li a. M pa rayi l tou non men m konnen l ka fizye m sa wa nan fizye m. Ti bo grenn a nou 2. Pitit fi m, ki metye misye? Enjenyè, papa. Enjenyè? Wi. Se li ki konn trase plan pou ou? Oh, kòman sa, papa? Jou mwen di m se yon enjenyè, pitit mwen. M ka poze w kesyon? Si se enjenyè? Wi. Ebyen, antoulèka, pa gen pwoblèm. Mwen menm, m ap fiyanse w a misye. Mwa k ap vini, fò n marye. Pitit mwen p ap viv nan plas sa. E vre, papa? Wi. Bon, kòm m wè w kontan, m wè misye yon ti jan jèn. M pa fin rete kwè nan misye non, men kanmenm, m ap fin fiyanse w. Lòt mwa k ap vini, si pou maryaj la fèt, pou n fè l. Ebyen papi, m ap fè yon ti deplase, m ap kite w. Ebyen deplase non pitit. M pa konprann non. Kòm m wè l cho pou l rete a nèg sa, pa gen pwoblèm. M ap montre l kiyès pou m ye. M ap fiyanse l epi pou m marye l. Se yon timoun li ye, m wè l cho pou l renmen. Pa gen pwoblèm. M ap jere sa. Pa gen pwoblèm. Chè, e la la la, men, kèt. Ti jèn fonksyone, fò ti jèn okipe. Pa pa ale tcheke nan jwe la, men la pa yon gras non, men nèg yo fin ale. Nèg yo pè polis yo menm. Mafya pè polis men la menm pa fonksyone menm. Yo, Gama! Woy, woy, frè m! Yo, sa k gen la, frè? Depi nèg sa tcheke m la, e bras mesye. Sa k gen bòs la? M bezwen w menm, m pa ka pa tcheke w. Sa k gen menm? Sa k gen menm? Ou di nou gen mwen la. Men m t ap plen la. W ap ba yo menm, sa k gen menm? An pase menm, mwen nan blòk la menm. Yo, gen bagay pou monchè, gen bagay pou mwen. Sa k gen, pale avè m non menm. Gon bras cho la. Misyon rapid rapid la baz. Men pale avè m non menm. Pa ka pale tou sou kou menm, e ou pou fè kou a. Men kijan n ap jere sa? Pale avè m, pale avè m. Yo, s on bras, pandan m ap pale avè w la, la se ou menm dèyè pou n al ranpli misyon. Konnen chen cho. Kijan n ap jere sa? Kijan n ap jere sa? Gon nèg la fòk nou kidnape l mennen ba yon bòs sa patnè. Ebyen ok, ki pa chalè men di m banm prensip yo kijan nap jere sa taktik yo men e sam bezwen, m pa bezwen konn anyen menm. Sof ke m bezwen pou pran misye avè m menm. M konn tout pakou misye. Misye toujou baze l nan 25 lan, lè lap vini nou pral tann li nan wout patnè, yo nou gen fason nap pran l byen rapid. Ebyen ok, ebyen ok banm fason kijan nap pran misye, kisa map fè bay, kijan nap fonksyone. Nap fè yon ti poste devan baz misye menn, pandan misye ap vini baz. Mwen menm map gentan gen tout kontwòl misye map just take ou, map diw men misye nap mete n sou men patnè men pandan misye ap vini wap annik kloup kloup. Yo, konn bagay sa gen danje ladanl papa. Fòl gen kòb wi papa m pap pran ti pay monnen non. Kama, an bon bliye m menn, ou pa konn kiyès ki mwen an menn. Konnen w orijinal ou ye menn men, yo an menn nan ale papa. Bagay konsa, bon bliye kòb ou nan. Tèt mwen vire m pa wè kisa k pran m Dekontwole m pa kwè nan sa k fanm Depi lè w kaptire m lanmou nan sa m fann Vin abite m vle abite nan kè w se sa k plan m Se lè w pa la pou wè jan m jalou E lè w touche m pou wè jan sa dou M santi m pa gen love m pa nan kad ou Men ou aprann mwen pou m fè konsa tou Depi m pa kote w santi m pa ere Depi m pa goute w santi mwen malere Se sèl bò kote w m santi mwen ka kole Paske se la dlo sansasyon m ka manyen m Lalin chanje katye Lòlòj mwen chavire M pran rele.